Kòman nou ye? Mwen se Richie, yo banm ti non Gate Klas. E m ap salye tout Ayisyen ki nan planèt sa a, ki nan glòb sa a, kèlkeswa kote w ye a. M ap di w bonjou, bonswa, depandamman de kilè w pral gad videyo sa a. Antiyè yo tou, m pa bliye nou. E nou la, sa fè prè de 3 semèn nou nan konfinman. E evenman an, sitiyasyon an rele covid 19. So, bagay sa, mwen m renmen pwofite lavi. So, lè m gen chans avèk moun yo, Klass ba nou tout lanmou an nèt, se konsa, se konsa n ye paske nou pa pran anyen pou aki. Ou konprann? Men, m pa bezwen di w jan m sonje nou, jan nou manke Klass, paske se lè nou devan w, se lè sa n ap viv. La kounye a se egziste n jis egziste, men nou pa strese. Paske nou konnen se pa fòt nou, nou konnen se pa fòt ou. E si se yon moun ki responsab sa k ap fèt la, nou konnen l pa ou menm, ou konnen l pa nou menm tou. So nou relax. Ok? E bagay sa, li ka gon 2 mwa konsa. E depi n ap pran nouvèl Lachin, e kote ke eksplozyon an te fèt lan, se la bagay la kòmanse, e moun panike, bagay la kòmanse rive lòt kote dan le monn, notamman Itali ki pran frap solid, e Lafrans vin apre. E chans ke nou genyen, se ke zanmi ke nou genyen pèsonèl yo a Pari, gen anpil ladan yo ki te touche, men ki erezman reprann yo, ki ok kounya. So, la li rive Ozetazini. E notamman New York City, se yon kote ki touche anpil. E se yon kote, bon, se kote Klass ale plis. So sa vrèman fè nou mal paske gen anpil Ayisyen nou okouran ki tonbe e swit a e covid 19 lan. So n ap pwofite voye senpati nou e kondoleyans nou a fanmi e alye e zanmi moun sa yo. Paske New York, New York se lakay nou. E chans pou nou m di w Paris, Frans, nou pa jwenn move nouvèl. E si gen move nouvèl tou, se idèm, se kondoleyans a tout moun sa yo. E sa n konnen de covid 19 lan pa anpil. E menm gouvènman lakay nou, m vle pale Ozetazini, wè tout moun se tatone y ap tatone, yo pa konnen plis pase sa. So, se prekosyon yo yo ba nou, ki se lave men, lave men byen, lave men timoun yo, se e kenbe men yo pwòp, paske men yo touche tout bagay, e men yo touche kò nou. Ok? Men tou sifas ke men ap touche anpil yo, nou oblije kenbe yo pwòp tou. Ok? Ke l kwizin, ke l tab, ke l manch pòt yo, kote ki gen anpil trafik yo, so li enpòtan. E pi, si pa gon ijans, ret lakay ou. Paske sa ede oubyen anpeche viris la pwopaje nan speed ke l ap pwopaje an. E tou, si nou vle, you know, si nou konsène, si nou vle sansib a des Ayisyen parèy nou, e des etranje tou, ki ap bay vi yo kòm medsen, ki kòm enfimyè, kòm oksilyè, k ap travay round the clock pou sove lavi nou. E le plis ke nou mete n alabri, sa ede yo. E sa ede moun ki afekte yo tou pou yo jwenn èd, paske nan moman sa la, bagay la tèlman terib, menm Etazini gen pàn ekipman, kote ke si w pa afekte nan nivo kote ke vwa respiratwa lan, e ou bezwen oksijèn, bagay konsa, yo voye w lakay ou. Depi w ka respire nòmal, yo pa kenbe w, paske pa gen posiblite. So, li vrèman, li vrèman, li vrèman difisil la. So, pou Ayiti, m twouve ke jan l ye la, m swete se konsa l rete. Paske m pa kwè n ka sibi li. Paske nou pa pare, sa se klè. E nou pa gen resous yo. E si bagay sa, I don't know. Grenn pwoblèm ki gen, se ke gwo peyi yo, tankou Ayisyen ki nan dyaspora ka temwanye sa, yo ba nou opsyon. Pa egzanp, ou gen amann ou ka peye si yo jwenn ou nan lari, si w p ap regle anyen serye, paske yo di konfinman an se yon egzijans li ye. Ok? Si yo di w pa jete fatra la, y ap ba w amann si w jete l la. Men pa kont, yo ba w kote pou jete l. Men peyi pa nou pa bay opsyon. Sa se yonn nan pi gwo danje ki genyen. So, gen kèk bagay m ta renmen ke yo jere byen. Pa egzanp, videyo sa ap annik sòti la, tout moun ap wè l, paske bagay ki mwen presye nan moman an, li rele tan. Dayè, e menm lè pa t gen tan, gen anpil chans paske tout bagay isi fèt an tan reyèl. Se real time. Kote l fèt la, ou jwenn li menm kote, men an Ayiti, nouvèl la pa pwopaje real time. Ok? So, sa vle di ke fò gen de komisyon ki kreye, fò ta gen yon etid ki fèt sou kijan nouvèl yo ap pwopaje pou tout moun ka jwenn, kou jèn, kòmsi tranch daj pa enpòtan. Kèlkeswa moun ou ye a, depi bagay la konsène w, fò w jwenn li. Epi gen de bagay tankou, gen de bagay ki yon ti jan relatif, tankou sitiyasyon jan moun ap viv an Ayiti, gen petèt moun ki gen kay ki oke, ki ka konfine, men gen moun ki pa gen twa sou tèt yo. So, fò n panse a moun sa yo, fò Leta panse a moun sa yo, lè w di ret lakay ou. E si yo pa gen mwayen pou yo manje, lè w di ret lakay ou, paske nou tande vwa ti machann ki t ap revandike di yo prefere mouri paske si yo ret lakay yo, grangou ap tiye yo anyway, yo gen konbyen timoun pou yo feed, bagay konsa. So, li yon ti jan danjere, li yon ti jan difisil, li yon ti jan di. E mwen menm, se apre kowona a ki fè m plis vle fè videyo sa pou m pale avè nou. Paske m panse ke fò n ta vrèman relax. Fò n ta pran bagay la vrèman easy, take it easy. Pa afole, paske gen moun ki renmen pete plon, e gen moun ki pa mal pou soufri depresyon. E nan ka sa, si w soufri depresyon, w ap lèd. Paske ou pa nan sa pou kont ou. Si tout moun ap fonksyone epi ou menm ou lakay, m ka konprann. Men si vwazen w nan nan menm sitiyasyon avè w, si mwen m k ap pale avè w la m nan menm sitiyasyon avè w, so nou gen enterè relax, nou gen enterè chillax. Paske se lè sa a nou an famiy, nou avèk moun yo, ey, evite vye diskisyon steril ki p ap mennen kenn kote. Se tèt ansanm nan, paske la a li menm nou gon danje anfas nou. Nou gon ènmi an komen ki rele covid 19. So, nou pa lènmi pou youn lòt. So, ann mete ansanm avèk youn lòt, paske bagay ki pral deranje m, se lè ke covid 19 pa rive sou ou, epi ou viktim kanmenm paske ou gon strès ki anvayi w. Kote ke Bondye epanye w avèk covid 19 lan, epi ou menm nan mal jere moral la, epi kounye a ou gen de bagay ki derive de covid 19 lan. So, sa trè enpòtan. Se sa m ap pale avè nou. Souple, pran bagay la jan l vini an. Relax, an nou jere. Pa gen wout dwat san koub, ok? Pa gen solèy san lapli, ok? Pa gen solèy san lalin, pa gen jou san nwit. So bagay yo p ap rete konsa, nou konnen yo p ap rete konsa. Nou senpleman swete ke konsekans yo, nou senpleman swete ke outcome nan, li pa brilant, li pa twò brilant, li pa twò grav, ok? Se sa nou swete. Men pa kraze kò nou, take it easy, paske strès lan ap fè plis dega nan vi nou ke kowona. Trust me. So, Klass renmen nou anpil, m renmen nou anpil. M panse ke m ap tounen sou nou ankò, paske m swete wè nou apre bagay sa a. M ap fè tout sa m kapab pou kenbe vi m, m swete w fè menm jan tou, paske mwen avè w nou gen lòt ti bagay pou n pale, ok? Bagay la se yon liy li ye. So ret nan liy ou, ok?